A ki kè pou yon bèlmè pou yon timoun li mete nan eta sa? Se paske peyi w ap viv la pa gen, oswa se paske si se Ayiti w ap viv, se paske ou konnen Ayiti e pa gen leta, ou pa gen leta k ap vin arete w, ou pa gen leta k ap fè w peye pou sa w fè a, ou fè l an banditis, ou mete grenn nan mouda w fè l, enben rezo a, mwen menm sou paj mwen an la, e pou yo idantifye w, lè yo fin idantifye w, pou w jwenn sa w bezwen an, pou w jwenn sa w merite a. Ou fè l an bandi, y ap fè l avè w an bandi. Kisa yon timoun ka fè w, swadizan m tande se bèlmè timoun nan ye pou mete timoun nan nan eta sa? Enben, kòm ou fè l paske w gen grenn nan mouda w, kòm ou fè l paske ou konnen kote w ap viv la pa gen leta, tout moun fè sa yo vle ki fè w ka mete yon timoun nan eta sa, enben m pral wè moun ki idantifye w la, sèl moun ki idantifye kiyès ou ye, ki foto w, kote w sòti, li gen 200 dola. Apre yo fin mete w jan yo, jan blan an mande l la, bon m pa bezwen pale paske se sou rezo. A ki kè ou mete yon timoun konsa? Se tankou m ap gade bagay la, bagay la ap manje m. Se tankou m ap santi soufrans timoun nan pandan w ap fè l sa. Ebyen, aranje w, aranje w. Semèn nan m ban nou paj pa m nan sèlman, se videyo k ap poste sou paj pa m nan sèlman. M pa konn pale de fwa non. E mwen ki rele Ti Samdi an wi. Ou mèt aranje w wi, m pa konn pale de fwa non. M di w tout semèn nan se ou menm k ap pase sou paj la. Timoun sa k ap pase sou paj la jiskaske yo jwenn ou. A ki kè? A ki kè pou yon bèlmè pou yon timoun li mete nan eta sa? Se paske peyi w ap viv la pa gen, oswa se paske si se Ayiti w ap viv, se paske ou konnen Ayiti e pa gen leta, ou pa gen leta k ap vin arete w, ou pa gen leta k ap fè w peye pou sa w fè a, ou fè l an banditis, ou mete grenn nan mouda w fè l, enben rezo a, mwen menm sou paj mwen an la, e pou yo idantifye w, lè yo fin idantifye w, pou w jwenn sa w bezwen an, pou w jwenn sa w merite a. Ou fè l an bandi, y ap fè l avè w an bandi. Kisa yon timoun ka fè w, swadizan m tande se bèlmè timoun nan ye pou mete timoun nan nan eta sa? Enben, kòm ou fè l paske w gen grenn nan mouda w, kòm ou fè l paske ou konnen kote w ap viv la pa gen leta, tout moun fè sa yo vle ki fè w ka mete yon timoun nan eta sa, enben m pral wè moun ki idantifye w la, sèl moun ki idantifye kiyès ou ye, ki foto w, kote w sòti, li gen 200 dola. Apre yo fin mete w jan yo, jan blan an mande l la, bon m pa bezwen pale paske se sou rezo. A ki kè ou mete yon timoun konsa? Se tankou m ap gade bagay la, bagay la ap manje m. Se tankou m ap santi soufrans timoun nan pandan w ap fè l sa. Ebyen, aranje w, aranje w. Semèn nan m ban nou paj pa m nan sèlman, se videyo k ap poste sou paj pa m nan sèlman. M pa konn pale de fwa non. E mwen ki rele Ti Samdi an wi. Ou mèt aranje w wi, m pa konn pale de fwa non. M di w tout semèn nan se ou menm k ap pase sou paj la. Timoun sa k ap pase sou paj la jiskaske yo jwenn ou. A ki kè?